E di nou non, e kòman sa te ye? Kreyòl. Wi, pale, pale avè nou. Imigrasyon antre lakay nou a 2 zè di maten. A 2 zè di maten yo antre, yo jwenn nou nan dòmi. Yo sere machin yo nan raje, yo antre a pye. Pa gen pyès moun ki konnen si yo ap vini. Paske lè nou konnen yo ap vini, nou gentan kouri. Men yo pa t fè okenn moun konnen ni kote n ap travay la, yo pa t rele di sa. Yo pran nou tou sal pye atè, yo pa kite nou menm pran rad. Se moun ki fè nou kado kèk grenn rad sou wout la nou mete. Lè nou te rive, ki kote sa? Kote yo te ban nou otèl la? Mibalè. Nou t al tcheke, yon mesye te fè nou ban nou lakou otèl la. Li te ouvri yon lòn pou nou, nou te kouche, nou te dòmi. Gras a Dye, anyen pa t rive nou. Se sa k te rive pase nou, men kounye a nou Petyonvil. Nou pa konn si pou nou moute, si pou nou desann. Kòman tretman an ye? Kòman tretman an ye? Kijan lè Dominiken yo pran nou, kòman, kisa yo fè nou? Hey, maltrete nou. Mare nou, mare nou ak kòd. Tankou gen fi yo pran, yo te mèt jwenn ou toutouni, yo ap patinen tout kò w. On ti sans, gen moun yo, depi yo jwenn ou nan koridò, yo di w tou panche ba yo, yo ap lage w. On pakèt bagay. Lè yo pran w, tankou depi w kouri, yo pran w, yo ba ou kou nan tèt, ba w kout kòd zam. Ou mèt kouche atè a, yo kenbe w, yo trennen w, yo di w mèt mouri, yo pran w, yo pral avè w, trennen w. Lè w wè sa, w oblije leve pou w ale, pye atè. Lè yo pran mwen, m kouri, m foure on pye tenis nan pye m. M foure on pye tenis nan pye m. Lè m kouri pou m pran lòt la. Tout rad mwen tout ret atè, nou pa vle m pran anyen, tout rad mwen ret atè, yo pran m toutouni. Tout moun ki te gen moto, yo pran tout moto. Konbyen moun yo depòte? Que haga mi motor, se trajeron mala, perdiste. Yo no sé qué yo voy a hacer, va que irme a buscar. Esa gente es malo, eh. Yo no sé por qué los dominicanos estaban usando los haitianos. Sin haitianos ellos no pueden funcionando. No. Y ahora ellos estaban abusando de nosotros. Yo no sabía por qué. Se quitaron los cuartos. Èske yo bat nou anpil? E ata pyès nou. E ata pyès nou, nou pa jwenn, yo fè nou pou kite yo. Yo pa kite nou. Ata pyès nou, menm pyès nou yo pa kite. Yo pran pyès nou? Wi, yo pa kite nou pran pyès nou. Jan m wè la la, jan m wè la la, se konsa. E konsa yo pran nou. Konsa yo pran nou. Sa yo se A 2 zè di maten, 3 zè. Menm pyès nou, nou pa gen sou nou, yo pran pyès nou. Sa se lyas pin yo ban nou, ti sandal sa yo, e nan wout chak moun ki wè nou, yo rele nou pale, epi nou esplike yo, yo fè timoun yo kado yon ti rad, bay sa yo, yo mete. E sa vle di nou la, aswè a la nou pa gen kote pou nou al dòmi? Non, nou pa gen kote. Konbyen moun yo depòte? Konbyen moun yo depòte? 600 moun. 600 moun yo depòte. 600 moun. Nan yon sèl machin yo met tout 600 moun? Nan yon sèl machin. Nan yon sèl machin. 8 machin. 8 machin. Nou menm konbyen tan nou te genyen ap viv an Repiblik Dominikèn? Èske gen nan nou la ki fèt an Repiblik Dominikèn? Monchè, mwen m pa fèt an Repiblik Dominiken, men mwen menm, m mèt di m fè tout afè m nan Repiblik Dominiken, men e pa anndan kè dominiken an, e sou fon kè a. Sa vle di depi m piti, paran m al la avè m, se la l leve m, se la n travay, m gen 4 timoun, mwen travay, m soti andeyò Ayiti, m soti Ayiti jedi, m rive lakay mwen a minwi, yo vin pran m a 2 zè. M soti Tchòt, m sot okipe bagay pou m te voye timoun lekòl. Kounye la, m rive a minwi, yo pran m a 2 zè. Sa vle di yo pran m pa gon goud, paske sa k te nan men m nan m nik ale okipe bagay lekòl timoun yo avè l. E gen ki kite madanm, gen ki kite timoun sou kabann. Sa vle di nou Pòtoprens la, la nou pa konn Pòtoprens, pa konn kote nou fèt. Non. Sa vle di nou tout la ta anvi retounen lakay nou? Wi, nou ta vle retounen lakay nou. Èske aprè sa nou ap retounen Sendomeng ankò? Bon, nou kite madanm, nou kite timoun dèyè. Gen timoun nou kite sou kabann. Fò nou te ka tounen al chèche yo. Fò nou te ka tounen al chèche yo paske. Ki ap swiv nou la, nou mande pou ede nou. Paske peyi a pa bon, akòz bwa kale, nou pa ka pran, nou pa ka pran. Imigrasyon pran nou, nou pa konn kote pou nou ale. Yo pa menm kite nou pran pyès nou. Nou ta renmen pou ede nou, pou nou travèse wout la. Silvouplè, pou yo ede nou pou n al lakay nou, paske nou pa gen anyen nan men nou. Nou pa gen mwayen pou nou ale, pyès nou ret dèyè. Nou pa gen pyès nan men nou, pyès nou ret dèyè. Kòman ou ap kapab ede nou pou nou travèse, pou nou ale kote nou kapab ale, paske nou pa gen mwayen nan men nou. Ou pa gen pyès nan men w? Nou te kapital, nou t ap viv anlè a, men yo deba nou san anyen, san pyès. Pye atè m mèt nou san manje, san rad. Se moun k ap fè nou favè. M ap mande nou, moun k ap gade nou, kòman nou kapab ede nou avèk bidjè sa a. Nou gen 3 jou nou pa manje, nou pa konn kote n ap dòmi aswè a. nou pa vwe nou nan wout la. E moun k ap fè nou favè. Fò Bondye avè nou, nou kanpe, men pa manje k kenbe nou, paske nou pa gen anyen anndan nou, nou gen 3 jou depi vandredi, yo pran nou depi. Kay nou kite denyè bagay nou, nou pa pran anyen, rad nou toutouni, li atè, tout timoun yo. Men yon ti bebe yon mwa nan men m. On mwa bebe a genyen? On mwa. On mwa bebe sa genyen? On mwa li genyen. Kounye a la ou pa gen kote pou al dòmi ak timoun sa yo lage nan lari a la? Nan lari a m ye, m pa gen kote pou m al dòmi, m nan lari a 4 timoun, m pa gen kote pou m fè, m pa ka fè anwo, m pa ka fè anba, poutèt e pa moun fè m renmen. Alò sa vle di yo pran a tout timoun sa madanm? A tout timoun yo. Jis kounye timoun yo nan lari, bon mwen gon moun ki depoze m on kote, timoun yo nan lari, menm mwen m poko. Ah, ou pa timoun yo? Non, yo a lòt moun. Konbyen timoun ou kite lòt bò a? 3. 3. A di w gon sèl timoun ansanm avè l la, li gen on mwa. Sèl bebe a ki ansanm avè l. On mwa li genyen. On mwa. Kot papa pitit timoun sa? Papa pitit la ale, li chape anba migrasyon an, l ale li menm. Kounye a ou pa konn ki bò l ye, si l toujou Sendomeng oubyen si li Papa pitit la, papa pitit la toujou Sendomeng. Ah, sa vle di e kouri l kouri? E kouri l kouri, m pa konn kote l tonbe, m pa konn si l Ayiti, m pa konn si Sendomeng, mwen m pa konn kote l ye, mwen m on bò, li menm yon bò, li pa pran nouvèl mwen, mwen m pa pran nouvèl. Kounye a la ou pral dòmi nan lari avèk timoun sa ki Nan lari m pral dòmi avè l ak 4 pitit nan men. Men sa w manje pandan 3 jou sa nan lari? Ah, moun k ap fè nou kado. Kado ti bonbon, ti foul dlo bagay. Nou pa gen, nou mande paske nou pa gen nan men. Pa gen moun ki gen telefòn? Non. Ki nimewo, èske w ka kite yon nimewo telefòn si yon moun ta bezwen ede w? Ki jan? Non, m pa sot lakay la okenn. Yo te gen telefòn se vre, men lè yo pran nou an, yo pran tout telefòn yo. Yo pran telefòn yo? Yo pran ni telefòn yo pa bay moun. Sa vle di ajan yo pran telefòn yo nan men nou? Gwad yo. Gwad yo. Gwad yo, gwad yo. Gwad dominiken. Gwad dominiken a migrasyon pran. Pou sèl ke arete nou an, yo pran tout sa nou genyen tou. Tout sa nou genyen tou? Sou tè lakay nou. Yo mare moun yo tankou bèt. Yo antase yo tankou bèt. Yo mete chenn nan pye yo. Yo mete chenn nan kou yo. Yo mare yo la. E jodi a yo retounen sou tè lakay yo, yo retounen Ayiti paske lakay se lakay. Men pandan yo retounen, men gen yon rezon ki te fè ke yo te ale an Repiblik Dominikèn. E menm rezon sa a ke nou konnen, movèz gouvènans, vòl, gaspiyay nan Leta, brakaj k ap fèt nan BNC, kote ke nou jwenn otorite Leta yo, Se plis vòlè yo vòlè olye ke pou yo òganize sosyete a, ebyen men nan ki eta ke leta sa a, gouvènman sa a t pase a, ni sa k pase deja, pran Lavalas, pran phtk, pran Ariel Henry, pran Jovenel Moïse, pran François Duvalier, pran Jean Claude Duvalier, men nan ki eta ke yo mete pèp ayisyen. Non pa yo tounen. Men yo pa konn ki kote pou yo al dòmi. Jodi a la moun sa yo gon gwoup ki retwouve yo nan Petyonvil. Gon lòt gwoup ki Dèlma. Gon lòt gwoup ki epapiye patou e tout kote. E sèlman n ap lanse yon alèt, moun sa yo k tounen la, yo pa gen kat elektoral. Yo pa gen kat idantite. Yo pa gen lisans. Yo pa gen ak de nesans. N ap mande mesye brakè yo, 9 brakè yo ki okipe Leta a, aparèy Leta a, tanpri silvouplè, pran yon dispozisyon rapid, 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 aske pou moun sa yo pa viktim de bwa kale, paske yo pa gen pyès, yo pa konn si pou yo monte, yo pa konn si pou yo desann. Nan sans sa, e nou menm nou toujou fè travay pa nou an. Travay pa nou an se entèveni a chak fwa ke sitiyasyon sa prezante. Menm jan laprès tou, ebyen yo depeche yo rapid vin devan radyo tele Pasifik pou kapab vin tande moun sa yo. Gade eta moun sa yo! Se sa k fè n ap di bandi yo, nou pa kapab ankò, mesye bandi yo. Se paske nou ap asasinen pèp la, tiye pèp la, mesye bandi yo ki tout kote ki epapiye. Ki anpeche moun Kafou Fèy viv, ki anpeche moun Laskawobas viv, ki anpeche moun Latibonit viv, ki anpeche moun viv jan yo ta dwe viv. Nou pa gen plizyè fòm de bandi. Gen bandi oligat, gen bandi laboujwazi, gen bandi nan aparèy Leta ki okipe Leta ki se bandi a vès, men gen byen bandi tou avèk sapat, avèk zèl mayo. Mesye bay peyi yon chans! Depoze zam lan! Depoze zam lan, nou pa kapab ankò! Repete! Nou pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò! Viv la libète! Viv la libète! Viv la libète! Nou pa kapab ankò! Non a lenjistis! Non a lenjistis! nou voye sa a, mesaj sa a, bay bwakè yo, 9 bwakè yo, ki okipe espas piblik la. Nou voye mesaj sa a bay nèg konsèy prezidansyèl chanprèl ki ta nago bizango. Jodi a la, si w ap gade ti kat nèg yo, pil lajan ameriken, nèg yo ap nèg yo pran. Si w ap gade nèg yo kraze BNC, yo kraze DGI. Pandan bandi ap kraze peyi a, y ap kraze Kawoufèy, y ap kraze Gresye, y ap kraze Titanyen, yo kraze tout kote, yo kraze Ponsonde. Men jodi a mouche Leta, bay moun sa yo chans, bay peyi yo chans, paske nou bezwen viv tankou moun. Mèsi laprès.